70 years old man. For what? Bravo. Jodi an la, sòf anndan bòy jodi an la. Yo, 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 yo. Shit. Gade kòman kote gen frechè, man. Yo, gade. Pa ban mwen non pull up, pa ban mwen non. Gade pull up nan pa plan la. Ou pa menm bèl prezans, man. Ou bèl figi, man. Ou solo, man. Ou son ba, ou bèl figi. Pa okipe, pa okipe, pa okipe. Nou kon lontan. Pa okipe. Mesye, talè, sa pa fè moun, gen moun k ap dòmi anndan. De ki lajè la, pa konn dòmi tou menm, pa konn gen dòmi nan je. Papa nèg la pou mwen. Nèg la inosan. M pa l osi inosan, ti gat fi, ya, di, a tèt kale la, men. Ki bon bòs bay, en. Pe la, Nou s'en fout Alex, mwen pa de nou. Kalma, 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 kalma. E mwen menm ki rete la, pa moun ki rete la. Ou pa wè se ki tok mwen. Se ki pa rete la. Bon, men machin nèg la pou poste men. Men pou machin nèg la poste la, men nou pa wè. Gason. Gad kòman jan pye blanch sou moun men. Charles Biden, mesye. Charles Biden. Biden. Yeah. Oh, gade yon bèl shorty. Hello, shorty. Bonswa, m de shorty. Langit. Gad kòman Shawty pa gen respè pou tòg mesye. Atò pou on tòg an prestans tankou m ap pase gade en. On mannken wi, m ap pase, m wè w, ou kanpe la pou kont ou, byen tris, epi tòg ap pase, tòg bezwen retire w nan latristès, epi se konsa ou akeyi tòg, ou pa gen respè pou tòg, Shawty gad on tenten mesye, rete. Shawty. Ann kite kantik, ann pran lapriyè. Cheri, pandan m ap pase la, m wè on bèl shawty tankou w, on bèl shawty tankou w, se nan men m li dwe ta ye. E si sa p ap deranje w, m ka gen nimewo telefòn ou, shawty? Ou wè sa misye fè nou menm? Depi talè a pou di moun yon bagay, moun Michale al Biden wap pran pòt bagay la konsa. Michale Biden. Pa fè m konprann li menm. Depi m pa tou m pa tounen. Lè fin nou pran menm sa nap fè menm? Fè misye ban nou telefòn pou nou rezibi nou ba la misye. Ale. E donk. Ou menm ki banm kalòt la map manje. M pèdi prezans. Map manje. Men, sa e fò la menm. Map manje nou bèl figi. M ta. M pa Pa nèg kou menm. Nèg la pran lè nèg li kalou. Bèl figi, nèg la ka fout anpil bray menm. E pa de mouri non menm. Non, non, fè ban nou telefòn pou nou rele misye menm. Pou nou ka fè misye fè. Nou ap jere gran la. Nou ap jere moun. E pa tande sa moun di, e pa tande. Prete m sa m rele misye menm. So, nimewo telefòn mwen bezwen ki fwa bla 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 konsa? Rete, Shawty. Non, ou pa ka pa di. Oh, Shawty pa respekte kod penal konstitisyon tòk la. Ou pa respekte. Shawty, ou on nèg a prestans konsa, byen abiye, an fashion, gade, fashion. Ou an fashion konsa, hein, pou m vin kontan, ou pa ka ban m nimewo telefòn ou. Sispann avèk byen fashion, fashion. Tankou son fashion ou ye la? Oh, oh, gade. Ban m vye bagay sa son fashion ou ye. Fashion ou ye, ou jere 40 000 dola vèt. An pran bagay la. Ka pran pòz ou ka ranse moun, ka de pou ka dat menm. Avèk yon bèl miwa nan men, men. Ok, men l ap sonnen, men l ap sonnen. Si misye pran nou sove. Kanpe la, kanpe la. Ki pa nan sa? Pran l non men. Plat, plat sou mwen la. Oh, kiyès k ap rele m la? Oh! Mesye, ti mesye tòg Ayiti m yo wi. Alo ti mesye tòg mwen yo. Yo, Ziggy West, sa k gen la menm? Nèg Posten la wi. Ah monchè, bon Chony m ye la wi, m ap bat m wè si m te ka fè yon koube wi man. Ya ou konnen, nèg ap mal pase an Ayiti a la menm. Ye, ou pa mache nan blòk ou la menm. Ah monchè, nèg pa gen manje non frè m. Frè m e men sou moun. Yo, m pandan m vin lakay ou a m vin tcheke w m pa wè w menm. Ah! Ti mesye, ou kwè m te di nou mesye se USA m abite, e pa Ayiti m abite mesye, m pa gen manje. Epi lè m gade nan lakou a m wè yon ti jeran, l ap pale m anpil tenten, m bay yon kalòt. Kisa? Se yon ougan misye ye wi, ou ba l kalòt, ah mesye, nou deja mouri wi menn. Wi yon kalòt m ba l menn, kounya la l ap vin di m konsa pou l manje m menn. Ou konnen nèg anwo pa jwe, lè yo kenbe w menn, y ap ba w anpil kalòt wi menn. Oh nèg la son hangan li ye wi. N al bay nèg la kalòt. Mesye, si m pa degaje m pou m retire nou Ayiti, nou deja mouri frèt wi menn. Tèt fè mal li ye nèt. E kòman ou ka fè voye dèyè m la menm? Anben ok, m pral fè l pou nou. M pral fè l pou nou, pou nou vin nan Biden nan, pull up nan Biden nan avè m. Ou ap voye m dèyè m jedi menm. Gade yon moun gen vil. Y ap voye dèyè m menm. An w ap fè l pou nou? Anben ok ti mesye tòg mwen yo. Ah mesye, si nou mouri, n ap fè lè m vin Ayiti m pa jwenn nou non, nou gentan mouri wi mesye. Fò nou pa bay moun kalòt konsa non. S on ongan misye ye wi, s on anperè wi. Ah ok, fil la pi bon toujou, ton voye dèyè m. Enben ok menn. M ap tann ou, m ap tann ou. N ap tann ou menn. Dyab lage. Enben pa gen pwoblèm menn. Enben ou mèt koupe wi menn. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò ti mesye tòg mwen yo. Kèt. Ti mesye tòg Ayiti m yo la wi, m t ap pale la, yo rele m la, bon. Yo byen deranje m la wi. M tande y al bay ougan kalòt. M alèz. M koupe nan figi l bèl figi menn. Nou pa respekte moun non menn. Pa gen moun nou gen respè pou li non menn. Nan afè ak telefòn nan la menn. Nan avè l. Nan avè l. Nan avè l. An nou foute men malfektè avè l. Tande nou pa fout mouri. Si nou remèt li, l ap pran mwen tou menn. Nan avè l menn. Oh, kote nèg sa yo pral ak telefòn mwen an la? Sa se yo menm kounya sa m tounen sou dosye pa m nan wi ti shawty. M ta renmen gen nimewo telefòn ou. Sa se yon shawty tankou w. Se nan menm boul ta gade yon bèl ti shawty. Oh oh gade shawty an mesye. Kouman sa pou m di non? Kijan non an M pa ka ba w nimewo telefòn mwen. Ou pa ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m pa kapab. Ou pa ka ban mwen, mwen m pran telefòn nan. Ou pa ban mwen, mwen m pran gade. Baba!